pral fè? M pa dakò non. Men gwòsè mouda w, yo di w pou al chèche yon travay pou w fè, w ap vin di m ou pa dakò. Relasyon an pa t ap mache byen jan l te ye a. M pa ba w pwoblèm epi e ou k ap ban m pwoblèm. M di w mwen renmen w baby. E n ap tann lè nou ka travay pou nou fè lajan. Ann viv lanmou nou, oke? Mwen, si w pa gen kòb, m p ap ret avè w. Sinon, m pral chèche yon lòt moun ki ka ede m, oke? Ban m repran pou ou. M pral chèche yon lòt moun ki ka ede m. Kote w jwenn ak bagay sa w ap di konsa a? E sa w te bezwen di m? Ou gen moun nan deja? Baby, ou konnen talè a m te di w m gon bagay pou m di w? Men se paske m t ap fè manje a ki fè m potko ka vin di w li. Ou konnen konsènan de bagay avan yè lan lè n te sot legliz lan? Kervens? Wi, de mennaj li an. Kervens ap eksplike m manman demwazèl la gen dezan depi l malad. E moun yo pa gen mwayen ekonomik tankou gen de seri de bagay pou yo te ka jere antre yo. Li menm di m, manman an fè nenpòt 4 jou san manje. E m pa konn kòman mwen menm avè w pral mete tèt nou ansanm pou nou ka ede Kervens nan sitiyasyon ke l ap viv la. Pitit mwen. Kijan w ye la, manmi? Ah, mwen la. Atè a. Kisa w santi menm, manman cheri? Ah, m jis santi tout kò m lage. M pa ka chita, m pa ka kanpe, sèl kouche a sèlman m santi. Men kounya a, m kòmanse santi yon lòt aspè, m santi m prèske pa ka vire. Ma, e mwen k pou ta di w kijan m santi m wi, lè m wè w konsa. Ebyen, ou pa ta renmen sa e lavi ap mande w. Manman, apa m wè w toujou kite menm bag sa nan dwèt ou toujou? Pou dat papi mouri, m panse ke w t ap retire l wi. Sa k pou di w se pa li menm ki koz ou nan sitiyasyon sa w ye a, se pa li t anvi w vin jwenn li avan li. Non. Bag la konnen. Depi w marye, ou ka toujou kite bag ou nan dwèt ou. Se pa sa. Men manman, ou konnen sa fè lontan ke m pa goute men w nan kay la. Manje w yo manke m manmi cheri. Ah! Pou eta manman w ye la pitit mwen w ap pale de manje. Hum! M panse avè nou vre. M wè kijan Elizabeth ap maltrete nou. Sa fè m mal, men m pa ka Lè l ap pale manman, w ta di kòmsi la e pa ou k te pouse l wi. Bon, depi pitit sa a fèt. Manman, li toujou ap di konsa, gon rezon. Ki rezon ki fè l nan eta sa l ye ansanm avè nou an, manman? Yon sèl bagay m ap di w, antre legliz, asepte Jezi, Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Konsa, w ap viv lontan. Renmen moun, respekte moun. Pou Bondye ka fè tout bagay pou ou paske w jèn, pou pa mouri menm jan lò poko rive. Paske m renmen nou anpil. M pa ta renmen anyen mal rive nou. Si m malad la, e koz renmen m gen tèlman m renmen nou ki koz mwen la a kote m ye a la. M pa konprann. Depi lè nou wè m kanpe la, sa m ye menm? Woy Jezi! Humm kot fi sa soti la?